Fanatik yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen oblije mande nou kòman nou ye, malgre m konnen sitiyasyon peyi a pa tèlman nòmal, men kanmenm mwen konnen nou pa tèlman anfòm, men m panse ke n ap fè efò kanmenm, kanmenm avèk Bondye nan syèl la, m panse ke n ap fè efò kanmenm. M konnen sitiyasyon peyi a, bagay yo tèt anba, anpil tristès nan kò nou. Men, m konnen Bondye nan syèl la p ap bliye pèp li a. M konnen Bondye ap di yon mo pou nou kanmenm, kanmenm. Ebyen, videyo jodi a m pote pou nou se kòman w kapab prepare konfiti ansanm avèk gwayav. M konnen gen moun ki konn manje gwayav la konsa, oubyen yo fè ji ansanm avèk li. E pa sèlman ji ou kapab fè ansanm avèk li, ou kapab prepare konfiti sa. Ebyen, kijan w pral fè sa, fanatik yo? Avan nou kòmanse bay videyo a, pataje pou nou, pataje. Kite yon kòmantè anba videyo a, like. Di nou ki videyo ou ta renmen pou nou fè pou ou, n ap kontan pou nou prepare videyo sa pou ou. Ebyen, fanatik yo, kijan w pral fè sa? Gwayav la, li gen dwa mi oubyen li vèt. Kisa w ap fè? W ap rache l, w ap mete l nan yon bonm. Lè w fin lave l, w ap rache l, ou mete l nan yon bonm. Lè w fin rache l, w ap mete l bouyi, w ap bezwen yon tas dlo, w ap vide ladan l pou mete bouyi. Lè ke li fin bouyi, ou pral blende l kounya. Lè w fin blende li, w ap pase l nan paswa, ok. Lè w fin blende l, w ap pase l nan paswa. W ap bezwen demi tas sik oubyen yon tas sik pou mete ladan li. W ap bezwen yon grenn sitwon, w ap pran yon kiyè ji sitwon, w ap vide ladan l. Epi apre, w ap kapab ajoute demi poud kiyè kanèl oubyen demi poud kiyè sèl. Ou kapab ajoute ladan l tou demi poud kiyè kanèl, demi poud kiyè sèl. Ok? Ou kapab fè sa. Lè ke ou fini fè sa m di yo la, w ap repase l sou dife. Ok, w ap brase li, w ap repase l sou dife. Ou kapab kite l fè yon 10 minit, 15 minit. Konfiti sa, timoun, si nou manje li yon fwa, n ap mande pou nou manje l chak jou. Li vrèman, vrèman bon, ok. Mwen fè l deja, li bon, mwen manje l deja, m wè li vrèman bon. Se sa k fè mwen pataje eksperyans sa ansanm avèk nou. Nou kapab al prepare l, li bon anpil anpil, timoun. Ok, li vrèman gou. Jan m di nou an, ou kapab mete demi kiyè sèl, demi kiyè poud kanèl ladan li. Ou kapab mete yon tas sik oubyen demi tas sik. Sa pral depan de ou menm. Ok, sa pral depan de jan ou vle li ye a. Ou kapab ajoute yon tas sik oubyen demi tas sik. Sa pral depan de ou menm. Depi ou mete l sèlman, se pa pwoblèm. Li vrèman, vrèman gou, timoun. M konseye nou al fè l. Si ke ou manje konfiti sa, m p ap ba w manti, w ap mande pou fè l, w ap prepare l chak jou pou w manje l. Li vrèman bon. Mwen, m konn manje pa m lan ansanm avèk pen. Timoun, li bon anpil. M konseye nou al fè l, ok? Al.